Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M vin avèk yon gam orizontal pou nou, pou lè n ap solo. Pa egzanp, nou wè ke mwen an do majè la. La mwen an do majè. Ok, pou m kapab kòmanse gam orizontal sa, m kòmanse l nan senkyèm degre a avèk sizyèm degre a. Pa egzanp, sòl. Sòl la. Paske se an do m ye. Ok, m fè sòl la. An nou swiv. E mouvman sa la vrèman bon pou nou. Se sa, aprè se, m pral montre nou kòman lè nou wè m ap jwe, m toujou ap fè fòm sa yo. Ebyen, kòman ke m pase yo. Ok, nou pral fè l. Nou pral fè l trè dousman epi prete atansyon. Ok? Gen moun ki te bezwen wè men dèyè a. Ebyen, nou wè men dèyè aktyèlman la. Ok? Ok, nou pral pi dousman. Swiv tout kote t fè rif yo, oubyen lyezon yo, swiv yo. Ok? M fè sa, an nou ale. Ok. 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 La nou wè mouvman sa, lè kounya la, si m ap jwe e an do majè, m ka fè yon mouvman konsa. Ok, m pa fin rive l, m pran un peu ladan l. La pou m fè travay ke m vle fè pase a. Se konsa tou, m ka retire kent lan avèk 6 lan. M fè sa, pa egzanp. Ok, m fè l bout pa bout. Kounye a, sitou lè m ap enpwovize. Ok? Se sa k fè w wè gen anpil moun ki ta fè sa. Sa se yon lòt bagay m konekte ansanm avèk li. Se pou m kapab moutre nou ki valè sa genyen lè ke nou aprann fè gam orizontal yo. Gen nèg ki rele yo pentatonik, sa pa pentatonik, ok? Sa se yon gam orizontal ke li ye, ok? Ok, nou pral fè l pi dousman. Gen yon kote ou ka fè yon ti erè la, m pral tou moutre nou li. Sa li vrèman enpòtan pou nou menm k ap solo e nou menm ki bezwen fè bèl solo, ou konprann, enpwovize. Sa yo enpòtan nan enpwovizasyon. Ok? An nou swiv wi? Ok? Ok? Ok, kounye a lè l vin la, kounye a la, kaze ou wè ki anfas dwèt 1 an, se pa li w ap jwe non. Ou pral jwe la, nan sòl. Ok? Sòl, sòl dyèz la. Ou pral jwe sòl avèk la. Epi ou pral desann anba, ok? La, ki ou jwenn do, re, mi, e lè sa ou pral fè rif la, do, re, mi, ok? Do. Ok? Nou wè kòman m fè l la? Nou pral fè l dousman. Ok, sa, kounye a nou pral fè l nèt. Eskize. Kounye a nou menm si n ap enpwovize, nou ka pran enpe ladan l. Ok. Ok, papa nou. Wè. Paske sa ladan l tou lè ke nou menm fè sa. Se sa k fè m fè sa. Ok, se ladan li sòti nan gam orizontal la. Li vrèman enpòtan. E lè ke w aprann sa, sa yo sitou lè w ap solo. Men kounye a la, li se yon, m kapab di w, e si w ap jwe, pa egzanp, e. an si bemòl, ou ka toujou fè menm travay sa. Kounye a, w ap kòmanse l nan fa. W ap fa sòl. Paske w konnen an si bemòl, lè w an si bemòl, se fa ki senkyèm degre a, epi sòl se sizyèm degre a. E kòmsi si m an si bemòl la, m ap pase gam orizontal la, m ap kòmanse la, nan fa. Ok, sa se moutre m ap moutre nou. Se yon fòm li ye, se yon fòm li ye pou tout ka yo nèt la, ok? Ebyen avèk fòm sa, ou kapab fè yon pakèt bagay. Sa yo vrèman enpòtan. Gade mezanmi, pataje videyo, paske m santi videyo yo pa pataje, paske lè yo pa pataje, ou dekouraje m. Ou dekouraje m. Tout sa m ap fè a la, gon lè m ka leve m di bon, m wè moun yo pa enterese, m p ap fè l ankò. Ok? Men lè ke ou pataje, ou kite yon like, ou kite yon kòmantè, ebyen li bon pou m pou toujou pote plis videyo pou nou. Gade, nou gen videyo k ap gen nenpòt 300 like, pa egzanp. 300 like, epi w wè lè ke w gade videyo a, ou wè li genyen 11 pataj, 12 pataj. Epi se pou m kapab montre w gen anpil moun k ap like, prete atansyon avèk sa. Pataje l mezanmi, an nou ede nou fè paj la al pi lwen pandan mwen menm ke m ap pote bagay pou nou. Kòm se an do nou te ye, ke n ap tounen an do ankò. Ok. La nou an do. Ok, nou kòmanse la, nou kòmanse nan sòl la. Sa yo vrèman bon. Ou wè kote m vin la, lè m fè. Sa se sou fòm majè sa m vin la, wè. Men ni, wè li? E la m vin jwenn, se la m vin jwenn nòt yo, wi. Pase m sou fòm majè sa la, wè li? Se yon koneksyon li ye, ok? Se yon koneksyon, ebyen li vrèman enpòtan pou nou aprann sa yo. Paske sa yo, pa gen solo san yo. Se menm jan si m ap solo la. Lè w ap pase mouvman sa yo, se nan gam orizontal wi yo soti. Mouvman sa yo soti. Se pou m kapab montre w gon pakèt lòt bagay. M pa ka kouri ba nou yo kòmsi m te kab di w konsa konsa. Fòk nou gen yon mach a swiv, fòk nou gen yon wout. Paske fè l konsa vin fè yon bagay, pa egzanp, mwen pran gita m fè sa. Kòmsi m di nou pou nou fè l, non. Sa se kòmsi m te kapab di w se cho m ap fè. Non, m pa nan fè cho avèk nou. Se montre m ap montre nou jwe. Se sa k fè m di nou ankouraje pataje videyo yo, yon fason pou nou kapab fè sa n ap fè a avèk gou, epi pou nou ka toujou rete nan sa ke n ap fè a, ok? Ok, sa yo yo vrèman enpòtan. Sa fè nou pral fè l dousman, dousman pou kapab fè l. Swiv tout kote l fè rif yo, ok? Ok, youn. De. Twa. E fini. Se konsa l fè. Se pa yon bagay ki difisil ou pral fè a. Se sa k fè ke gen anpil moun ki t ap mande pou men dèyè a, e sa k fè m te plis fè l pou m kapab montre yo men dèyè a, ok? Ok, sa yo vrèman enpòtan pou nou aprann fè yo pou nou kapab solo. E pa san rezon nou kap solo. Se nan gam orizontal yo sòti. Se nan gam orizontal yo sòti. Wè, tout sa e mouvman enpwovizasyon yo ye. Se pou m kapab montre w tout sa yo, se aprann pou nou aprann yo, pou nou kapab rive pran yo e de swit an swit, yon fason pou nou kapab wè kòman nou te kapab bay elèv yo yon nivo pou li ap solo. Paske, e pa pou san rezon, nou wè mwen menm, m nesan jwe rapid. Gen moun ki panse kòmsi m te kapab di w, se konsa m te debite. M te debite, w ap wè gen anpil jèn ki ap jwe aktyèlman la, nèg yo pa jwe rapid. Kòmsi nèg yo konn jwe wi. Chak moun gen stil yo. Tankou anpil nèg tou wè m ap jwe, yo toujou panse kòmsi se moun fou m ye. Non. Se konsa m te aprann jwe, oke? Pa egzanp, si m ap fè yon bagay, m fè. Se pa mwen t chache l, se konsa m te aprann jwe. E n ap wè gen anpil nèg tou ki jwe nan fòm sa tou. Nèg lè pran ka de Dener Ceïde, Ralph Condé, ou konprann, nou anpil nèg jwe nan fòm sa, Kenel Antoine, nou wè anpil nèg jwe nan fòm sa. Se pou m kapab montre w rapidite nan yon enstriman, se ou k pou chache l, se ou ki pou travay pou w kapab jwenn rapidite a. Bon mezanmi, yon lòt fwa, n ap vin ak yon pi bèl videyo, pa bliye like epi pataje, w ap ankouraje travay la, mwen menm tou ke m ap ankouraje voye videyo ba ou.